Gade, m fèk leve nan dòmi la epi m pran tan sou zen, m pran tan sou, you know, milye de bagay, de milye de bagay k ap pase. Ban m di nou, m sot sou yon albòm 5 desanm 2020. Sa vle di 5 desanm 2021 la sot fè 1 an. Note mwen, m pa kwè gon animatè k ap pale, k ap fè yon rezime de ane a ki pale yon fwa de albòm Kreyòl la. Vwa pou m ta monte pami albòm ki sòti oubyen k ap mache. Tande byen sa m pral di nou an. Se yon albòm ou bezwen minimòm ant 2 e 3 mizik pou w di yon albòm bon, pa vre? M gen Se Domaj, m gen Mwen Poko Jwenn Li, m gen Sa Vyen De a, m gen Peye M. Pou pi piti sou albòm nan, pou pi piti sou albòm nan ke m ka di ki popilè. Pa gen pwoblèm. Men guys, atis pase yo souflete albòm nan. Nan de remak, atravè remak yo nan entèvyou. Fò w trè entelijan pou w wè sa. Animatè pa menm pale de sa. Yo pa klase m vwa pou m ta monte nan kenn rejis. E, apa de kèlke blogè ki ede m avèk kèlke grenn animatè ki santi ke Kreyòl la fè yon bèl albòm, se yon gwo travay li ye ki ede m, m pa kwè ke pèsòn moun te gen bòn volonte pou te ede Kreyòl la nan anyen. E poutan, Se pa mande ke m pa mande yo. Se pa chèche m pa t chèche sèvis yo. E m panse osi janti ki l swa, m mande tout nèg konkou. But guess what, guys? M pa ni plenyen, m pa fache, m pa jije y ap bòykote m, m pa janm mansyone on fwa ni montre on siy de feblès. Jodi a bagay yo chanje. Entènèt la a la pòte de tous. Se imajinasyon w pou fè travay, pou travay ou menm, pou fè zafè w ou menm. Pa konte sou moun. Pa konte sou moun. M bouke di atis sa pa konte sou moun. Okontrè, rann rezo w pwisan. Ranfòse paj IG w. Ranfòse paj YouTube ou. Ranfòse paj Facebook ou. Ranfòse, antre nan TikTok, pwomot afè nou, pa konte sou moun. Pa gen pèsòn moun ki pa nan klan. Wi se vre l te toujou konsa. E se toujou djaz ki fèb yo, ki fè klan. Se toujou pwomotè ki fèb yo, ki fè klan. Paske lè yo pa fèb, ou pa fè klan pou w pa jwe avèk lòt djaz. Lè w pa fèb, Ou pa nan veye line up ou a kiyès wap jwe, kiyès pap jwe, map jwe anvan, map jwe apre, bagay sa. Ou wè bagay sa yo, sa se sa ki montre siy de feblès. Ou gon feblès ke yap kache ou pa vle moun wè anba ou. Pwomotè ki le pli souvan gen djaz nan men yo, ki pa afiche a lòt djaz oubyen kap anpeche on lòt djaz emèje atravè booking yo. Paske fòw eksplike fanatik yo byen. Gen de Endistri sa a gon map. Sa vle di map sa a depi w pa ladan l, sa vle di w pap mache. Se katalizè ki montre w pap mache. M pral ba w yon egzanp byen senp. Si w on djaz ou se yon gwo djaz, ou pa nan Sumfest, sa vle di ou pap mache. Si w pa nan Konpa Festival, Haitian Konpa Festival, pa egzanp, sa se endis ki montre ke w pap mache. Si w pa nan whatever, lòt gwo festival ki gen yo, New York Festival oubyen Montréal, oubyen whatever, de gwo evenman yo. Ou pa nan kanaval, pa egzanp. Ou pa, I mean, tout sa yo se de gwo evenman yo, se yo menm ki montre endis, ki montre ke ki djaz k ap mache, ki djaz ki p ap mache. Donk, anpil fwa, sa nèg ki an feblès yo fè, oubyen nèg ki an fòs ki pa vle nèg yo monte, oubyen lòt moun monte fè, sa yo fè, yo afiche antre yo, Epi yo mete w deyò ou menm nan map la. Li nòmal. Guys, yo te toujou fè l. E m toujou di sa wi, se djaz an feblès ki fè sa. Paske lè w ap mennen, oubyen lè w pa kè, oubyen lè w konnen ou pwisan, oubyen lè w konnen ou pa gen pwoblèm playing, oubyen lè w konnen ke mizik w ap mache, oubyen lè w konnen ou bon, yo, ou pa, bagay sa yo pa sipoze afekte nou. So guys, Sispann, sispann, sispann fè tole, sispann fè bagay, mete grenn. Lè n ap di kanpe goumen li a, kanpe goumen se pa avèk moun, kanpe goumen an se ak tèt ou pou goumen. Sispann pwovoke moun, sispann drese animatè kont animatè oubyen animatè kont chantè oubyen whatever. Wi se vre, animatè yo konn di sa yo vle sou mizisyen. Wi se vre, nèg yo fè kòmantè yo vle sou mizik moun. Men nou pa oblije rann yo laparèy. Nou pa oblije rann yo laparèy, relax guys, poze, travay, fè afè nou, fè ti pwomosyon nou, fè nou menm. Epi fanatik yo la guys, mande yo sèvis. Mande fanatik nou sèvis, men m se fanatik mwen ki pote album nan mwen. E m kwè ke se youn nan album ke m vann plis nan streaming, ke m fè plis streaming ladan. Ok so pale a fanatik nou, fè fanatik nou ede n, fè fanatik nou pwomòt. So what? Pa gen pwoblèm, menm konn ap fè defèt, menm atis yo pa patisipe. I mean, bon, m ka di w nan albòm nan, pa egzanp, m fè yon mizik a 5 lan, m pa kwè 5 lan menm jwe mizik sa a de fwa. M pa kwè Rutshelle te patisipe nan mizik ke m te fè avè l la nan pwomosyon otan paske li menm li te okipe nan pwomot albòm pa l. Men m fè mizik la mache. Fanatik yo la pou sa, mande yo sèvis guys, ok, mande yo sèvis, pale a fanatik nou, fè fanatik nou pote nou. Epi fini, nou se de djaz popilè, nou gen mizik popilè, nou gen tout afè nou. Guys, let's go! Sispann achirepit sa, m pa vle tande bagay sa ankò. Roberto kanpe! Carel kanpe! M pa vle tande bagay sa ankò. Ok guys, nou se gran timoun, an 2022 a, kanpe bagay sa, li lèd sa k ap fèt la. Ok guys, afè kesyon repons, pote youn ale, bagay tounen, bagay sa yo, tout sa se nouri n ap nouri de bagay ki pa nesesè. Kanpe goumen li ye, kanpe goumen a tèt ou. Kanpe goumen a pwodui ou, a tèt ou. Ou konnen w travay, ou konnen albòm ou bon, baz, vann mizik ou. Pwen boul.